pou tout moun, non pa m se Cadelouse. M ap envite nou jodi a pou n al sipòte, pou n al bay Radio Stereo One love sou Instagram, sou Facebook, sou YouTube. Al ba yo love lan, al sipòte yo, y ap fè yon travay ekstraòdinè, al sipòte yo. Nan nivo pa l, rapò l prepare, bagay konsa, etsetera. E tout done disponib. E m ap pataje kèlke pwosè vèbal, men m ta ka di pou mwen ki sayan avèk nou, gen de bagay m panse fòk nou ta kapab konnen. Ok. E lè nou konsidere jij de pè ki travay sou kesyon yo, evidaman ki travay sou rekizisyon komisè gouvènman an, Mèt Claude Belfort, e yo te gen posibilite ale lakay anpil moun ke non yo site nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. Pa egzanp, Christian Emmanuel Sanon, pastè a sèzè, doktè a sèzè, men kanmenm kòm se konsa l prezante tèt li, m kenbe l konsa. E komisè gouvènman an mande majistra Carl Henry Destin, jij de pè sipleyan de Petyonvil, pou ke li pran yon grefye pou l ale, an vèti de atik 8, 9, 22 e swivan Kòd enstriksyon kriminèl, pou l ale Dèlma 60, tou pre biwo UNOPS, pou ke yo al jwenn mesye Christian Emmanuel Sanon pou ke yo pwosede a pèkizisyon kay sa a ke y ap jwenn misye ladan an, paske komisè gouvènman an te di l gen enfòmasyon sou sa, e y ap jwenn dè zotè e dè prezime asasen de Jovenel Moïse nan kay sa a. Efektivman, jij de pè a, li transpòte l sur les lieux, Dèlma 60. Lè l rive, li te akonpanye de enspektè nan dcpj, kòm chèf operasyon, li gen ajan dcpj, ajan bri, ajan BLVV, donk vol de véhicule, ajan BLTS. Yo ale, yo rive dabò nan lokal, yon lokal ki rele International Medical Village. Lè yo rive, yo wè yon gwo lakou ki gen ladan l yon kay ki konstwi an blòk, ki gen dal beton koule sou li, li sekirize pa yon baryè an fè fòje de koulè griz ki gen nimewo 8. Yo gade lokal la, yo wè lokal la vid, konplètman vid. Men pandan y ap avanse, anfas lokal International Medical Village lan, yo travèse e se lè sa a yo pral rankontre avèk mesye Christian Emmanuel. Non. A, lè yo rive, yo di, a, yo te gen bon enfòmasyon, piske yo te jwenn bon done ki di yo ke se la ap jwenn mesye Sanon. E pwobableman, yo gen dwa jwenn yon ansanm de lòt moun ki te patisipe nan konplo a tou. Donk, yo di, a, yo fè yon bèl kou. Se kòmsi m ta di yon nèg ki jwe bòlèt, epi w ap tann tiraj aswè a, tiraj New York la, epi, pop, boul la soti. Mentnan, yo rive, yo di, èske se Christian Emmanuel Sanon? Misye di wi, misye pa kouri. Misye di wi. E misye di, m ap site pou nou, Majistra, kay sa a, se pa pou mwen. Se kay yon zanmi m ki rele Samir Handal. Li pati maten an pou rezon sante. Nou sonje maten an avèk Pierre Espérance nou t ap pale de sa. Nou sonje m te di nou nan ki sikonstans e nan ki kondisyon Samir Handal kite peyi a. Escorté de la police. N a tounen sou li aprè. Jij de pè a, avèk tout ekip dcpj, BLTS, etsetera, yo rantre nan yon chanm ki nan dènye nivo nan kay sa a. E lè yo rive, yo konstate genyen 5 plak dimatrikilasyon ki pa nan ankenn machin. Yo jwenn 5 plak. Gen 3 ki se plak dominiken, gen 2 ki se plak ayisyen. Plak dominiken yo se LJ 2 075, GBB tire BX 55, LB tire L M 53. Epi 2 lòt yo se 2 plak ayisyen, premye a se TM 01 663, dezyèm nan se TM 01 660. Pandan jij de pè ap fè konsta toujou, l ap chèche, li jwenn yon kaskèt de koulè nwa ki gen yon mansyon, yon ekrito, De oppresso liber. Yo jwenn, tande byen sa, tande sa byen, 7 paspò ayisyen plis 3 paspò palestinyen, tou lè 10 paspò yo sou non Samir Handal. Yo jwenn 10 paspò sou non Samir Handal. 7 paspò ayisyen, 3 paspò palestinyen. Yo jwenn 6 paspò ayisyen sou non Myriam Handal Azboun. Yo jwenn yon paspò ayisyen sou non Jita Jeannette. E yo jwenn 2 paspò, youn ayisyen, youn ameriken, sou non Christian Emmanuel Sanon. Yo jwenn 12 telefòn nan chanm sa a. 12 telefòn. Yo jwenn plizyè chekye. Yo jwenn yon kantite lajan prèske tout peyi. Yo jwenn yon kantite lajan prèske tout peyi. Yo jwenn lajan ayisyen. Yo jwenn lajan Israyèl. Yo jwenn lajan Kore. Yo jwenn lajan Turki. Yo jwenn lajan Jòdani. Yo jwenn lajan tout kalite peyi nan chanm sa a. Pa bliye, Christian Emmanuel Sanon presize ke kay sa se pou Samir Handal. Men, youn nan bagay ou pral jwenn ki vrèman montre ke pa gen dlo k pou lave moun sa yo. Tande sa m pral di a la. Yo jwenn yon so imigrasyon, ayewopò entènasyonal de Port-au-Prince, Ayiti, antre e sòti. Konprann byen, sa vle di nèg yo gen so imigrasyon lakay yo. Nèg yo gen so imigrasyon. Sa vle di ke ou ka di tèt ou, wi, men, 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 misye, m pa resevwa, misye te pase nan ayewopò, men m ba w garanti li gen so l, li gen so, li gen pwòp so l. Li mete antre l lè l vle, li mete sòti l lè l vle. Li gen dwa chita la Pòtoprens lan. Li pa al ankenn kote, li mete so sòti, mete so antre. Ya! Mete so sòti. Pa etone w, se pa sèlman pou Ayiti nèg yo gen so sa yo. Ok? Nèg yo gen so yo. Epi nèg la sòti. Li met deyò. Ok? Lè jij de pè a fin fè konsta a, konsta sa a, e yo jwenn, yo jwenn, e plizyè lòt bagay toujou, hein. Yo jwenn yon disque dur, yo jwenn plizyè òdinatè pòtab, yo jwenn iPod, epi yo jwenn yon lèt, yon korespondans ke Christian Emmanuel Sanon, e misye gen yon bagay l ap dirije ki rele Ayiti avant tout, ki pote dat 7 jen 2021, ke misye te adrese o doktè Reginald Boulos. Ok. Apre sa, yo ale nan sousòl kay la, pli presizeman nan yon pyès ke gadyen kay la idantifye kòm yon depo, e yo konstate 56 cibles de tir, yo jwenn 12 bwat de 5 katouch 9 milimèt, 18 bwat 25 katouch 12 kalibre 12, 29 katouch kalibre 12, yon etui a fizi epi 27 etui pou zam de pwen. Kounye a, yo vin fè Sanon repale ankò. Yo vin fè Sanon repale ankò. Sètensi ke pandan yo fè Sanon pale, Sanon di, e m ap site, Majistra, kòm mwen te di w deja, kay sa a se pa pou mwen. Se pou Samir Handal li ye. Li pati pou rezon sante, daprè sa l te di m. Mwen nan peyi a depi yon mwa pou rezon sekirite ki fè m chwazi rete nan kay sa a pito. Men vrèman, kote kay mwen ye se Turgeau. Bagay sa yo ou jwenn nan kay la, tankou katouch, etui avèk rès bagay ki la a yo, mwen pa t menm konnen si yo te nan kay la, paske mwen pa gen aksè ak tout kay la. Lèt sa a, mwen rekonèt se mwen menm ki te adrese li a Mesye Reginald Boulos, paske nou konn abitye pale. Men, m pa enplike ni de prè, ni de lwen, nan dosye lanmò Prezidan Jovenel Moïse la. Dayè, mwen se yon pastè, lafwa m pa t ap jamè, men vrèman jamè, pèmèt ke m rantre nan yon bagay konsa. Salut bon zanmi m se atis paw ki renmen w anpil la Sensini ki antre lakay ou m espere ke w anfòm jodi a mwen vin envite w pou al sipòte gwo bout tonton radyo sa ki se Stereo One ou wè radyo sa li bay bèl emisyon li bay bèl mizik se radyo ki klere anpil jèn santi bon bon bagay al sipòte yo sou Instagram sou Facebook sou YouTube sou Twitter sou tout platfòm yo sou TuneIn tape Stereo One pou w kapab tande radyo sa ann sipòte lajenès. Ann sipòte sa ki bon. Stereo One se number one radio nan peyi a. E li l ye!